M ap mande brigad yo, lapolis, Melissa poko gen kat elektoral. Melissa apèn gen 18 an. E Melissa se yon minè. E si nou pa wè yon opòtinite pou nou korije l, si gon fason nou menm kòm Leta nou ka korije l, tiye l la pa enpòtan, koreksyon t ap pi bon pou li. Se grenn bagay m te ka mande pou n fè pou li. Si toutfwa sa ta yon verite, si toutfwa sa nou wè yo ta yon reyalite, e Melissa merite yon koreksyon paske apèn 18 an, e pou m al, pou m pati a Melissa la, se mwen k ap regle bagay kat elektoral a paspò pou Melissa pou m vwayaje avè l. Sa vle di Melissa poko gen pyès pou l vwayaje. Sa vle di se mwen k ap fè ni kat elektoral ni paspò pou li. Epi jodi a, videyo l nan lari. Tout timoun ki te gen done yo la, gen paspò, gen ekstrè achiv, gen matrikil deja pou al DCPJ. Sof Melissa poko gen yo, paske l poko pyès li yo poko prè. Epi se videyo l nou wè ki nan lari kòm jan y ap di kòm si se ta madan bandi. Jan m tande sou rezo a kòm si Melissa ta madan bandi. Se sa m tande tout moun ap di. Gwo jounalis, gwo tèks ap ekri, e kòm si Melissa ta madan bandi. E si e ta yon reyalite, ke l pran santans li.